Enfòmasyon ki rive nan sal nouvèl mwen, Zenglen, Zenglen pèdi 2 tikè pou Wid pou aktivite sa. Ok? Zenglen pèdi 2 tikè. Donk sa vle di tikè yo fè pou misye moute, misye pa monte vin nan repetisyon. Donk, gen moun anndan Zenglen ki te responsab an pati preparasyon sa yo. Sa vin fè ke lefèt ke misye pa la, gen yon ti mekontantman pa rapò a konpòteman sa a, ki fè ke misye vin pratikman pa okouran de yon ansanm de bagay k ap fèt anndan live la. E lefèt ke misye pa okouran de sa k ap fèt anndan live yo, donk kèlkepa, sa ta vin kreye yon fristrasyon lakay misye. Sa ta kreye yon fristrasyon lakay misye. Fò n di nan moman n ap pale a la, se, m vin konprann sa k fè ke Brutus te vreman pa t vle pale. Paske Brutus se youn nan moun anndan Zenglen nan moman n ap pale a la, ki yon ti jan tolere Wid toujou. Si gon moun ki tolere misye se Brutus. Brutus ap jere misye toujou. Fò n di ke Wid pa kontan pa rapò a sèten chwa ki fèt nan live la, yon fason, fason bagay yo fèt. Misye pa twò kontan, ou konprann. Si nou pa wè Wid nan tout prestasyon live, se ke Wid pa fin swi, pa fin rete nan live la. Misye pa t fin rete nan live la. E se sa k fè gen de mizik misye pa chante. Misye pa t fin rete paske misye pa t kontan. Misye ale anvan live la fini. Antouka, m p ap bay plis enfòmasyon. M ta renmen gen Widler pou nou fon ti pale a misye pou nou konnen egzakteman de kwa il saji. Donk, m pa konnen kijan misye ap jere l epi kisa misye vle fè. Se sur, konpòtman sa a Widler genyen anndan Zenglen an, se pa yon konpòteman inosan, se petèt yon reziltant de bagay k ap pase e jodi a ki kreye de fristrasyon. M pa di w egzakteman sa k pase. Sa rive m souvan nan relasyon mwen avèk moun bò kote m. Ou ka nan yon sitiyasyon ki mete w nan yon mood. Oubyen w ap panse ak yon reyalite ki mete w nan yon mood. Epi gen yon moun ki bò kote w, li pa konprann nan ki sitiyasyon w ye, epi li aji nan menm mood, nan menm sans ou ye a, ki pral kreye yon animozite. Ò, sa k pral kreye animozite ant ou menm a moun nan, se pa paske w te fache kont li non, w te fache pou reyalite pa w. Li menm an fonksyon de jan konpòteman w ye, li reyaji, e reyaksyon l lan fè w fache kounye a avè l. Donk gen de bagay ki fè w fache. Gen reyalite pa w la ki fè w fache, men gen moun nan tou ki reyaji an pansan konpòteman pa w la se a se li menm avè l ou genyen e li menm li aji yon lòt konpòteman ki vin ba w de pwoblèm. Donk pwoblèm pa w la plis yon konpòteman initil moun ki bò kote w la vin genyen. Donk jodi a, èske efektivman sa Wid ap bay la yo, selon sa n tande yo, se yo menm ki vrè pwoblèm nan, oubyen se reziltant on konpòteman oubyen on reyalite l ap viv ki jenere on konpòteman, e jodi a, li vin ban nou, li vin bay moun ki anfas li yo de bagay pou yo kritike l. Pandansetan, konpòtman l genyen an, se menm moun sa yo ki sisite l san yo pa menm rann yo kont. Donk kèlkepa, swa w gen konpòteman an, ou fè sa w vle, oubyen olye w gen konpòteman, w pale sa k bay pwoblèm nan. Donk si w pa pale sa k bay pwoblèm nan, se konpòteman pa w ou genyen ki vin reyaji sou fonksyonman biznis lan kounye a, se ou y ap akize kòm moun ki koupab. Pa kont ou gen dwa pa koupab, se sibi w ap sibi. Ou gen dwa pa konn kòman pou w jere sa. Ou gen dwa pa konn kòman pou w jere sa, se sibi w ap sibi. Se sa k fè, mwen kanpe sou dosye sa a la. E jan m di l la, nou ta renmen fè yon ti pale avèk misye pou n konnen. Donk sa se analiz pa m mwen fè aswè a sou kesyon an. Donk m espere ke nou kanmenm genyen Wid nan yon entèvyou avan semèn nan fini pou n fè lepwen sou kesyon sa a, ou menm sou Jean Brutus Derissaint pou n fè lepwen sou kesyon sa a e pou n di egzakteman de quoi il s'agit.